kontribye nan lanmò l. E nou te di tou nan premye segman an, genyen anpil sè Woz ki dèyè. So ke w vle l, ke w pa vle l, m konnen gen moun k ap gade m la a, ou mèt ranje kò w pou w pa sè Woz wi, paske anpil nan yo pral sè Woz. Paske menm lè ou pa rele Woz, men ou gen pou rele Woz. Mwen menm depi m piti m tande y ap di moun y ap fè w konn Jòj, bon mwen m resi konn moun ki rele Jòj. M resi konn afè Jòj la. Paske mwen m konn tande wi, depi m piti m leve, m ap tande gen moun ki di w ap konn Jòj oubyen m ap fè w konn Jòj. Ebyen m resi konn Jòj, paske Woz rele Woz Jòj, ebyen m konnen mari l rele Jòj, ebyen m resi konn moun ki rele Jòj la. Medam, mwen menm, sèl non m pa vle genyen kòm m pa t genyen l. Moyiz a Jòj, m pa bezwen gen non sa yo mwen menm. So kite m rete nan Dumeram. So guys, m ap di nou yon bagay ke anpil nan nou petèt, m konnen nou pral kondane m pou sa paske nou pa renmen verite. E mwen m ap di nou verite a jan li ye a. Ke nou vle l, ke nou pa vle l. Nou vle tande l, tande l. Ou pa vle tande m tou, al fè wout ou. So olye pou chita w ap fè move kòmantè, w ap joure m, ou pa vle, ou pa ka tande m, al fè wout ou. Jis kite moun ki vle tande l. Peryòd. Paske gen moun y ap joure, yo rete la y ap tande tout sa k ap di. Si w santi sa m ap di a anmède ou, ale fè wout ou. So guys, men sa m ap di nou klèman. M te di, Sè Woz kontribye nan tye tèt li. Ok, n ap pati. Sè Woz marye avèk yon mesye k rele Jòj Jezi. Sè Woz gen 3 timoun. Timoun yo te ankò piti. Men tankou jan m te di, èske pwoblèm Sè Woz lan li kòmanse avan stroke li oubyen kòmanse aprè stroke li? Sè Woz ap viv nan yon peyi, yon peyi ki yon gwo peyi. Gen bagay mwen m ap tande nan vwa Sè Woz yo, si l te la m t ap di l manti. M pa konnen si w ap viv ann Ayiti, ok. Men viv aletranje, pa gen sa. Sè Woz di nan vwa a, li konn santi l pa byen, lè l di nèg la l santi l pa byen, nèg la di l se parese k nan kò w, ou kondwi. Ou santi w pa byen, se fanm ou ye w gen doktè w. W ap pran apwentman doktè w, w ap pran randevou lopital ou, w al nan klinik ou. Ou pa ka tann se yon gason pou mennen w lopital. Ou kondwi, ou nan yon gwo peyi, ou gen papye, ou pa t ilegal ladan l, so ou te gen asirans pou al lopital, so ou pa santi w byen, ou ap pran randevou lopital, pran randevou klinik ou oubyen doktè prive ou, al wè doktè w. Ou pa ka ap di chak fwa w di nèg la, ou santi w pa byen, li di w se parese, ou rete la. Nan ki peyi w ap viv la? E, dezyèmman, pou m ta nan kay avèk yon nèg, pou chak fwa pou m al fè sèks avè l, se peye pou m peye nèg la, ki feeling ki gen la? Kote w jwenn kòb pou peye l? Paske, tout kòb ki rantre sanse se nan men Jòj yo prèske pase, paske Jòj ki te sanse manadjè Woz. Se Jòj ki te sanse gen tout kontak Woz. Kèlkeswa pwogram nan, se Jòj k ap met pwogram. Pou peye l, kote w jwenn kòb pou peye l? Paske kòb yo peye nan pwogram nan, se nan men l li vini. Amwenke yon moun fè yon jès avè w an prive. Oke? Poukisa w rete nan yon sitiyasyon pou w gen yon mari, se peye pou peye pou l fè sèks avè w, ou rete? Ou te renmen sa tou, ou te renmen nèg ou. Petèt si l te jwenn avè m, li te pale avè m, li te gen dwa pa t la, paske m t ap di l demwazèl mwen met kò deyò. M t ap di sa kareman. E Jòj Woz te malad, li fè sik, li fè tansyon. Yon maladi ki mande anpil atansyon. Pa gen presyon isi. Se fanm ki gen kay, se fanm ki gen pitit. Si gen pou pran lari, se gason k pou pran lari. Men w pa ka di yon fanm, se ou k pral travay ban mwen, m p ap travay ankò. Nan ki peyi? M ap fè w okipe timoun yo ban mwen. So, Sè Rose, pou di m nèg la fè w abandone, nèg la fè timoun yo abandone, m konprann wi, paske nèg yo ka fè lang yo jan yo vle. Men nan peyi m ap viv la la a, Ozetazini, pou yon gason ta pran pitit mwen, a, Leta, se Bondye k met Leta, m t ap jwenn pitit mwen bak. Si w kite yo nan men l jiskaske ou yon kote, ou nan yon ti chanm, w ap viv pou kò w, Kote ke se yon lòt atis parèy ou, kòm mwen di ki rele la Kensa Delsouin, ki fè 2 zan l ap peye yon ti chanm kay pou ou, pou nèg la pran pitit ou, li vwayaje avè yo san konsantman. Nan ki peyi n ap viv la? Mwen m etidye lalwa isi. M etidye lalwa isi. Pou nèg la pran timoun yo, pou l vwayaje avè yo san konsantman ou, ale nan yon lòt zòn, ou menm w abite nan yon ti chanm, ou dakò l? Ou te vle sa tou. So, pa t gon moun o pwen jiridik oubyen legalman ki te ka ba w yon ide? Oubyen w pa t chèche l, Sè Rose, kòm ou p ap tande m? So, Sè Rose, men kòman l t ap fonksyone. Tankou, sa ke m ap di se yon trèt. Ekskize m. Ou mèt joure m, pale lèd, men m ap di w li. Ou te mèt te fè tout tan w ap ede Sè Rose pandan l nan yon sitiyasyon, ou wè kwè Sè Rose gen yon pwoblèm avèk Jòj, li byen ak tout moun. Tout moun se moun li. Men, lè Jòj santi bagay yo kòmanse pa bon pou li, l al bay Sè Woz, l al kase ti bwa nan zòrèy Sè Woz. Sè Woz retounen vin jwenn mari l. Tout moun ki te bon pou li yo, ranje kò w, l ap pran medya pou ou, l ap joure w, l ap banko dega. Mwen menm, mwen konn yon moun ki te konn pale ak Sè Woz, ki ede Sè Woz, ki te fè pwogram, fè piblisite pou Sè Woz, vini fè Sè Woz fè kòb. M p ap di konbyen kòb, men li te ede Sè Woz anpil. Li te konn pale ak Sè Woz, Sè Woz ap eksplike l sitiyasyon l ap fonksyone. Se de fanm k ap pale. W ap eksplike l sitiyasyon w, li menm tou li gen vi pa li, ou gen vi pa w. L ap ba w konsèy, l ap di w bon, li menm, si se li menm, sitiyasyon sa yo, l pa t ap andire yo. Sè Woz pran tout. Kwè Sè Woz retounen a Jòj, li pran dam nan, li mete l nan lari, li pran Facebook pou dam nan, li kòmanse avili l. Se yon moun konsa l ye. Kwè l nan kont a Jòj, tout moun se zanmi l. Men kwè l pa nan kont avèk Jòj tou, yo tounen byen, tout moun ki te zanmi yo ranje kò w, li menm li pral mete avèk tout lòt endyen parèy li a ki rele Jòj la, yo pral mete w nan lari. Mwen yo te di m ougan wi, yo te rele m bòkò. So, m pa gen pwoblèm ak sa. Sa vle di, lè w chwazi ede Sè Woz, l ap pran èd la nan men w. Lè Jòj, kote l kanpe a, li remake li jwenn anpil moun ap ede Sè Woz, ou konn sa l fè? Li pran pòz sansibilite l, li bezwen madanm li bak. Li pran pòz timoun yo bezwen manman yo. L al chèche Sè Woz kote l ye a, timoun yo bezwen manman yo, li pran tout èd ki te fin yo te bay yo, li pran yo, kwè l fin pran yo, epi Sè Woz menm ki panse se yon bon lanmou k la a, li kòmanse ap depale bay mari a, m pa konnen si se lè l bezwen nèg la pase men sou li, li kòmanse ap depale, entèl pa t vle wè w, entèl te ban m move konsèy pou m te kraze fwaye m, ou te gen fwaye, entèl ban m di m bagay, entèl te soti pou kraze fwaye m, ou te gen fwaye la a, Sè Woz? So, nan sans sa a, se sa k fè anpil moun vin pa t vle rantre nan koze Sè Woz pou te ede Sè Woz ankò. E Jòj tou, lè Sè Woz fin rakonte l kòm yon gason makomè tou, lè Sè Woz fin rakonte l tout bagay sa yo, ou menm ranje kò w kòm yon gason, se nèg ki di betiz sal wi. Jan w wè Jòj la, se yon nèg ki di betiz sal wi. So, lè w wè li menm avèk madanm trèt li a, yo fin mete ansanm, epi yo fin di men sa k te pase, ou menm ranje kò w, y ap di w de koze e l ap di w de pawòl sal. Anpil moun te vin konprann sistèm nan, lè Sè Woz nan bezwen pa gen moun ki rantre ladan l. Tout moun fè bak. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Tout moun fè bak, paske anpil moun mwen menm ke m te konnen, enkli de lidè relijye, m p ap di mwen menm, paske m pa pral fè moun pou mwen, men anpil lidè relijye, pou moun k ap di kot pastè yo, kote lòt, anpil pastè te chwazi retire tèt yo nan dosye de endyen sa yo. Se de zandolit. Sè Rose mouri se li k pèdi nanm li. Ekskize m, se li k pèdi vi l. Tout moun kounye a se O Jòj ou mechan, Jòj pa bon, Jòj merite arete. Men w pa t konn kòman Sè Rose te ye li menm. Jòj mechan vre wi. Men, demwazèl la tou mechant a tèt li tou wi. And Menm lè m konnen chak moun, pa gen moun ki mouri avan lè. Tout moun mouri nan lè yo, petèt se konsa l te dwe pase. Li pase konsa. Men, se pa yon moun ou te ka fè kredi twòp non. Se yon moun, l ap chante sa sa fè si zanmi w yo ba w do. Men li menm, depi l kite a Jòj, se kòmsi lavi l fini. Depi w wè sè Woz gen yon pwoblèm a Jòj la, lavi l fini. Li prèt a fè tout bagay pou l retounen a nèg la. Menm lè w tande sè Woz ap di, nèg la fè m soufri, mwen menm m pa bezwen tounen avè l, boulòk, m pa bezwen tounen avè l, konnen Jòj ki poko vle tounen avè l. Kwè Jòj vle tounen avè l, Jòj vin kase ti bwa nan zòrèy li, li tounen. Sou pretèks pou timoun yo. M toujou di sa tout moun. Si w mouri timoun yo ap viv. Pou timoun yo kounye a bon w mouri. Timoun yo pap viv. Timoun yo ap viv. Pa janm rete nan yon relasyon pou ap pran lamò pou timoun. Sa se, sa se kòman m te ka di, sa, sa yo se pretèks yo ye. Ou renmen nèg ou, ou renmen nèg ou, renmen fanm ou, renmen fanm ou. Men pa mete timoun yo devan, se pou timoun, detay. Detay. Paske lè w mouri, ou pa la, timoun yo ap viv. De, mwen menm sa sèlman ke mwen konnen m ka di. Jòj pa pran telefòn, menm lè w rele l li pa pran telefòn. Petèt Jòj prèske retire paj Facebook li, l elimine tèt li. Men frè m ou pa ka kontinye viv konsa, fò w parèt kanmenm. Ou pa ka mawon monchè. Ay nou toulède k pa t bon. Ak si tout moun ap blaze w kounya la monchè, mwen parèt pou di verite a jan l te ye a monchè ou konsyan w pa t bon vre men ey bay dè verite tou pase m konnen w gen verite nan men w tou. Pase Rose fè Jòj anpil mal tou nou konn sa. Nou pa jwenn nou pa jwenn vwa Jòj k ap pale ak moun. Se vwa Rose nou jwenn. Se li gen tout priyorite yo. Paske se vwa pa l nou jwenn. Men avèk bon sans ou si w ap tande, w ap di men fanm sa ki fanm li ye? Pou yon fanm ta nan yon sitiyasyon konsa, pou yon fanm ta nan yon kote yon nèg ap fè l soufri konsa, si se vre, pou yon nèg ap maltrete l konsa, li rete la. Humm. E Si yon moun ou te bezwen respè ou etanke lidè nan kominote evanjelik la, pa pa t al ni nan zanmi ni a Rose ni ak Jòj. Paske ou t ap fini pa vakabon kanmenm. Ou t ap fini pa yon non vakabon. E kiyès ki t ap avili w kòm vakabon? Yo menm ki t ap avili w kòm vakabon. M pa kwè Jòj pa t menm gen pwoblèm avèk menm moun ki te òdone l kòm pastè a. Se yon pakèt trèt wi. Rosa Jòj, se te de moun ki te nan levanjil transparans wi men non sèlman pa t gen yon vi men kòm mwen di se alò yo te oblije ret ansanm vre paske yo te sanble. Yo te sanble. So, on moun, on moun, on moun espèk jodi a la, m pral kondane Jòj, m pral di se vre mesye, Jòj la pa bon, Jòj la te merite. Tou lè de pa t bon. Kit Jòj, kit Woz, Woz Jòj, Jòj Trezan, de Jòj, yo fè moun konn Jòj. Youn pa t bon. Alò, nou menm k ap tande Jòj, nou konn Jòj. Men, a, yo fè nou konn Jòj vre. Men, m ta vle tout moun konprann ke sa k ap pase la aktyèlman kounyè a, vwa sa a ke n ap tande la kounyè a, li pa yon vwa ki fèk fèt. E se yon vwa mwen menm, dezan de sla m te gentan resevwa l. M te gentan jwenn ni. M te sou yon gwoup WhatsApp, m te gentan jwenn vwa sa a dezan de sla. Sa vle di, vwa n ap tande sè Rose ap pale yo, se pa t vwa k te la, ki la, ki fèk fèt, ki la kounye a. E vwa sa yo, sè Rose fin fè yo, li fin di yo, li retounen al jwenn nèg li. Tande byen wi. So lè sè Woz fin fè vwa sa yo, li ta tou kite nèg la, li pa tou kite nèg la non. Vwa sa yo fin soti. Okontrè, Woz te menm gen pwoblèm avèk moun ki pibliye vwa a. Woz fin fè entèvyou a, gen kèk moun ki jwenn vwa a, ki pibliye l. Woz joure tout wi. Paske yo pibliye vwa l k ap denigre mari l, o wi se moun k ap chèche kraze fwaye l. Li menm ankò wi ki fin fè entèvyou l wi, ki bay tout sa k ap travèse l. Epi li menm ankò, lè ou pran vwa sa a, ou pataje l pou fè moun tande ki sa sè Woz ap andire, li joure w. Li di w ou nan wout ou soti pou kraze fwaye l, w ap mache denigre fanmi an, kiyès ki te fè vwa a? E pa sè Woz? Li menm ankò k fè vwa a, li menm ankò jou ou pibliye vwa. Se kounye a ou wè vwa sa a pran lari, men pa t gen moun ki te ka pibliye l, paske si yon moun te gen malè te pran vwa sa a ou pibliye l, ni Jòj, ni Woz, ou te nan kont a toulède, ou nan cho, y ap avili w. So, pou mwen m te tande yon moun ki di, moun ki te ke ou te ka, ou te ka fou pataje vwa sa a, m kwè Rose t ap t ap pran medya pou ou. So, gon moun mwen menm mwen konnen afè pa m, zanmi pa m, ki te pataje vwa sa a. Lè Rose konnen moun nan pataje vwa a, se pa de bagay Rose moute, Rose Georges sa w tande a, se pa de bagay non l moute sou medya a. Li pa di moun nan, paske moun nan te pataje vwa li menm ankò, k ap di men kisa l ap andire pou lòt moun tande, pou lòt moun ka vin pote l osekou. Non! Li pa t vle moun konnen yo. Rose, m gen entansyon, sa sè Rose t ap di a nan vwa a, nan tèt pa m, m gen entansyon li pa t di l pou lòt moun te konnen non. Tankou se yon moun k ap fè yon tripotay, li di bagay la men l pa met nan tèt si y ap anrejistre li. Li jis ap pale ak moun, men l pa t konnen. Gen kèk moun ki jwenn vwa a, ki pibliye l. Rose joure tout wi. Paske yo pibliye vwa l k ap denigre mari l, o wi se moun k ap chèche kraze fwaye l. Li menm ankò wi ki fin fè entèvyou l wi, ki bay tout sa k ap travèse l. Epi li menm ankò, lè ou pran vwa sa a, ou pataje l pou fè moun tande ki sa sè Rose ap andire, li joure w.